Salut et bienvenue sou chanèl la. Jodi a m pote yon nouvo videyo pou ou sou 10 foutbolè ki pi rich nan mond lan. Pa ezite bay videyo a yon like si w apresye ide a e abòne avèk chanèl la si w poko fè sa e aktive ti klòch la yon fason pou pa rate okenn videyo sou chanèl la. Enstale w byen pou al dekouvri ansanm avè m 10 foutbolè ki pi rich nan mond lan. Nimewo 10, Kaka. Li se yon Brezilyen, li gen 38 an, li fèt 22 avril 1982, li se dizyèm foutbolè ki pi rich nan mond lan, swa yon kantite 205 milyon de dola ameriken. Nimewo 9, Andrés Iniesta. Li se yon Espanyòl, li gen 36 an, li fèt 11 me 1984, li se nevyèm foutbolè ki pi rich nan mond lan, swa yon kantite 220 milyon de dola ameriken. Nimewo 8, Gareth Bale. Li fèt 16 jiyè 1989, li gen 31 an. Li se yon foutbolè entènasyonal galwa ki ap evolye o pòs delye dwa nan Real Madrid. Li se uityèm foutbolè ki pi rich nan mond lan, swa yon kantite 225 milyon de dola ameriken. Nimewo 7, Wayne Rooney. Li se yon foutbolè entènasyonal anglè, li fèt 24 oktòb 1985, li gen 34 an. Li se uityèm foutbolè ki pi rich nan mond lan, swa yon kantite 260 milyon de dola ameriken. Nimewo 6, Neymar. Li se yon foutbolè entènasyonal brezilyen ki ap evolye o pòs datakan nan Paris Saint-Germain. Li fèt 5 fevriye 1992, li gen 28 an. Li se sizyèm foutbolè ki pi rich nan mond lan, swa yon kantite de 185 milyon de dola ameriken. Nimewo 5, Zlatan Ibrahimovic. Li se yon foutbolè entènasyonal swedwa e bosniyen. Li fèt 3 oktòb 1981, li gen 38 an. Li se senkyèm foutbolè ki pi rich nan mond lan, swa yon kantite 290 milyon de dola ameriken. Nimewo 4, Lionel Messi. Li se yon foutbolè entènasyonal ajanten ki ap evolye o pòs datakan nan FC Barcelone. Li fèt 24 jen 1987 e li gen 33 zan. Li se katriyèm foutbolè ki pi rich nan mond lan, swa yon kantite de 400 milyon de dola ameriken. Nimewo 3, Cristiano Ronaldo. Li se yon foutbolè entènasyonal pòtigè, li fèt 5 fevriye 1985 e li gen 35 an. Li se twazyèm foutbolè ki pi rich nan mond lan, swa yon kantite de 450 milyon de dola ameriken. Nimewo 2, David Beckham. Li se yon foutbolè entènasyonal anglè, li fèt 2 me 1975, li gen 45 an. Li se dezyèm foutbolè ki pi rich nan mond lan, swa yon kantite de 900 milyon de dola ameriken. Nimewo 1, Fake Bolkiah. Li se yon foutbolè entènasyonal bosniyen, li fèt 9 me 1998 a Los Angeles e li genyen sèlman 22 zan. Li se premye foutbolè ki pi rich nan mond lan avèk yon kantite de 20 milya de dola ameriken. Se te 10 foutbolè ki pi rich nan mond lan pou lane 2020 an. Videyo sa sponsorize pa Family Show Haiti, pase vizite chanèl la, m ap kite link lan nan deskripsyon videyo a pou ou. Bye bye tout moun, m ale, n ap kwaze nan yon lòt videyo ankò sou menm chanèl la ki se Solo Vens Tube.